Hello bebe m yo, kòman nou ye, nou anfòm? Mezanmi, sa fè lontan wi nou pa tande Rosie, nou pa wè Rosie. Ebyen Rosie la timoun. Rosie la ap travay pou nou, Rosie la ap prepare pou nou. Kòman nou ye bebe m yo, nou anfòm? Mezanmi, pa dat non Rosie pa fè nou plezi timoun. Rosie pa lage yon ti videyo menm pou nou sou chanèl la non. Menm ti foto m konn poste m pa fè l timoun koz tan. Timoun, travay n ap travay wi timoun. Ou konnen. Fò nou travay, fò nou mize nan wout pou n pote bon nouvèl pou nou. Fò nou travay yo anpil timoun. Men, nou konnen, n ap oblije pran pasyans pou mwen. N ap oblije pran pasyans pou Rosie paske nou konnen fò nou travay pou nou pote bon rezilta pou nou, pou nou fè kè nou kontan. Pou nou fè kè nou kontan, pou nou konnen kisa k pral pase nan epizòd ki pral vini yo. Ok bebe m yo, apre sa kòman nou ye? Apre semèn sa timoun, m ap tounen nou back. M ap tounen back. Ok bebe m yo, nou mèt pran ti pasyans mwen semèn sa. Apre epizòd 61 fin sòti, Rosie pral ba nou tan, Rosie pral, nou pral wè Rosie souvan, nou pral tande Rosie souvan. Ok bebe m yo, pa neglije abone ak chanèl Rosie a, pa neglije fè zanmi nou pataje, poste l tout kote, ok. Rosie renmen nou. Menm ke nou pa wè m, nou pa tande m, nou sou kè m, paske m tèlman renmen nou timoun, se yon bagay grav. M pa ka konn sa k fè m gen lanmou sa pou nou, ok timoun. M renmen nou anpil, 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 ok. N ap wè Rosie nan yon lòt videyo apre semèn sa, ok bebe m yo. Bizou. Mwa, mwa. Pa bliye Rosie renmen nou. Mwa. Love you mes amours. Mwa. Love you. Mwa.